Jan peyi sa ye la, yon ti jèn, ou pa rele sou kò, e ou ka pran l wi. Pandan mwen menm la, m gon bèl rèv la, mesye, se pou m tankou Messi, pou m ap reprezante peyi m, pou m ap jwe tout kote, pou moun renmen m, men. M gon bèl rèv wi, mesye. Bèl bagay, men, bèl bagay. Mwen menm tou baz, jan m ap di w la, m gon rèv tou menn. Men rèv pa m menn, se pou m yon agwonòm menn. Paske mwen, fò m ta plante pye bwa nan kat kwen peyi a menn, pou m rebwaze tout peyi a menn, pou fè peyi a bèl menn. Nòmal, men. Mesye, men rèv pa m mwen. M ta renmen kòm se yon gran enjenyè. Pou m ap fè trase wout nan peyi an pou lè ti jèn yo bay, pou yo ka gon bèl avni devan yo, pou ti zòn yo rete byen bèl. Pou moun alèz menn. Konsa m ta renmen rèv pa m nan mesye. Monchè, mwen fò m reyisi mwen menm. Fò m reyisi, fò m reyisi. M pa ka pa reyisi non mwen menm. M pa ka pa reyisi. Ah, mesye, mesye, wè tan peyi a mesye. Peyi a pa ofri ti jèn anyen menm non mesye. Mwen menm lè m te jèn mesye, m te gen bèl rèv, rèv agwonòm mesye. Gade kounya mesye. M prèske mouri men m ap tranble la m ti granmoun mesye. Gen yon peyi nou gen pou peyi sa nou fè non. Sèl sa m konnen men m p ap dekouraje a rèv pa m nan non. Antouka m vye granmoun. M ap toujou mete espwa. W ap toujou ka fè wout. Espwa, ki bò espwa ye pou w la ankò frè? Gade mwen ki te gen rèv Leo Messi pou m ap drible moun. Mwen gen lè m nan sèkèy m ap drible yon moun wi mesye. Ah mesye. Peyi a, peyi a. Peyi a pyeje wi. Ah. Nou fini wi frè. Ay ti jaden m, ti jaden m, ti jaden m prèske mouri, m pa ka manyen. Jan m di nou deja genlè nan sèkèy ma, genlè nan sèkèy ma fon gòl.